kleren, lè li fin voye achte bagay sa yo, kounye a la li fè yon bagay pou nou, pou mwen, ni mwen menm ni manman m. Kounye a la, lè l fin fè bagay lan, kounye a m on ti jan. Epi m kouche men nan aswè, m pa konn moun, men lè sa yon 18 me l te ye, te gen plezi bagay, tout moun soti. Mwen menm wi, m ret anndan kay. Paske m pa bon, malgre sa m fin fè bagay la, m poko santi m nan nòmal mwen. Kounye a m kouche, m ap dòmi. M ap dòmi. Men nan rèv, kounye a la, nan rèv la, kounye a la, pandan m ap dòmi, m fè yon rèv. Kounye a la, tankou m wè se li menm ki kouche. E se pandan, kòmsi mwen pandan m kouche ansanm avè l m ap dòmi. Nan rèv lan m wè sa wi. Epi, kòmsi mwen met yon bagay anba tèt mwen, kòmsi l ap fè yon bout bòlèt ansanm avè m. Kounye a la, nan rèv la, m santi m gen pwoblèm men m ap goumen nan rèv la pou m leve, m pa ka leve. Tout sa m fè nan rèv la pou m leve, m pa kapab. M ap goumen ak kabann nan, m ap goumen. Epi lè m resi leve nan rèv lan, kounye a la, m kouri leve, m desann kabann nan. M eksplike sè m nan sa, sè m nan di pa gen pwoblèm. Ke m ap jere sa. Epi, kounye a la, mwen rete. E donk 18 me sa pase, epi nan 19 me, nan 19 me, sè m nan te fè bagay la nan 18 me, nan 19 me kounye a la, e mwen leve. Kounye a la, pandan mwen leve, mwen fin abiye, mwen menm pa ko janm santi m byen, m santi m lwen, tankou se yon moun kòmsi yo, e ki nan yon mond pou kont li. Epi kounye a la, lè m leve, epi pandan m ap mache nan zòn nan, m t ap fè yon ti mache paske m te tou prè Delimat lan. Epi, kounye a la, sou kiyès m al sote? Sou li m al sote. Lè m kwaze l, m tèlman sezi, imajine w yon moun ke p ap viv Ayiti, lè sa m t Ayiti, m al sote sou li nan zòn nan, yon moun ki fin tounen yon koulèv. Epi, m al sote sou li. M pran m kouri. M kouri m antre yon kote. Kounye a la, li antre tou. Li vini, li di konsa.